M ap di yo pran levanjil oserye, men yo te neglije. Men gon jou k rive, mè chè byeneme, w ap oblije di babay matant, w ap oblije di babay tonton, w ap oblije di babay kouzen, w ap di fanmi an babay pou w ale à la rencontre de ton Dieu. E gon lè, mè chè byeneme nan Lesenyè, depi w vle fè levanjil tout bon, moun gen pou yo chèche w sou latè, yo p ap jwenn ou. Depi w vle fè levanjil tout bon, y ap mande pou ou. E lè sa a, mè chè byeneme, ap gon gwo rèl sou latè. E m konnen mesye yo p ap dakò pou yo di se legliz ki anlve. Nèg de la syans, nèg teknoloji, yo pral jwenn yon pawòl kanmenm pou yo di. Y ap di se Big Bang, se yon lòt eksplozyon, oubyen y ap di se ekstratèrès ki vini pran yon pil moun y al avè yo. Pawòl pa yo. Men legliz la gen pou l anlve kanmenm. Menm si yo ta dekri ki teyori ki pral devlope. Paske y ap jwenn pou yo di. Men, yo mèt kòmanse planifye. Pral gen bagay nan men yo. Latè mèt kòmanse ranje kò l. Pral gen bagay serye, mè chè byeneme. Dèfwa nou tande yon ti epidemi, kè kase, pral gen bagay serye. Bondye gen yon 7 tas kafe anmè pou l bwè avèk latè. Bondye gen yon 7 po kann ak tout foumi pou l foure nan bouch lèzabitan de latè. Mè chè byeneme, yo mèt tann, yo mèt tann. Men ou menm, mè chè byeneme ki la k ap tande lapawòl de Dye, li t ap mal anpil wi. Malgre ou menm ou fè anpil tan legliz, epi pou ta wè legliz anlve, se ou k nan kouri monte. L ap di pou ou anpil wi, mè chè byeneme. Mwen si m te ou, maten an m pa t ap deplase non, san m pa ranje koze m ak Bondye. Mwen si m te ou maten an la, gen m pa t ap deplase non, mè chè byeneme, si gen desizyon pou m pa pran. Mwen si m te ou, mè chè byeneme, wi, lè a gentan bwè m anpil wi. Si m te ou, mè chè byeneme, m pa t ap deplase maten an non. San m pa si e sèten si legliz anlve mwen menm m ap anlve. E ou konnen youn nan bagay an Matye chapitre 25, li klè sou sa. Ban m fèmen. Epou ap vini kanmenm. Au milieu de la nuit, y ap kriye, voici l'époux. Men kounye a, ki eta lanp ki nan men w lan? Gen moun e pa gaz sèlman non, lanp lan mouri nan men yo wi. Gen moun menm, bon gen moun menm lanp lan prèske pa, li pa okouran de lanp lan. Li pa gen mèch, jan pastè di l la. Menm si w ta met gaz, li pa ka limen ankò. Atò w santi w alèz konsa. Ou santi w alèz se vre, yo, ou lè w fè yon foto, tout moun wè w se yon bèl fanm se vre, men espirityèlman nanm ou sal. Lè w fè yon foto, tout moun wè ou se yon bo gason se vre, ou byen kanpe, ou ti bab ou byen fèt, men frè m, fè bab espirityèl ou tande, fè dya espirityèl ou tande, prepare vi espirityèl ou dabò. Se vre, manman, ma fille. Se vre mon frè, ou ka gen bèl prestans, men mon frè, bèl prestans ou an depi ou pa nan Jezi, son bèl prestans.